Nou la pou n pwoteje, nou la pou n ba w sèvis. Fò ede, n ap ede. Kòm ti la bouche, ou pap kale m lajan m nan? Ki kòb sa madanm? M pa di w ap fè yon bagay pou mwen? Wi, ou bon m fè yon bagay men l poko pare. Kòman l poko pare a? Dat m ba w fè l la? Depi kilè m ba w fè l? Depi kilè m ba w fè l? Tande m fè l. Konbyen, Bon, m pa bezwen, m pa nan tout pawòl anpil sa yo avè w, kale m lajan m. Ki lajan sa m pral kale w la? Lajan m, ou kale m sa m te ba ou a? Ebyen madanm fè sa w vle fè a. Polis ou vle m rele pou ou? Ebyen al dèyè polis ou a, al dèyè polis ou a non. Ok, kòm ou fè m ki polisye, m pral dèyè l. Al rele tonton makout ou a. Al dèyè tonton makout ou a, al dèyè tonton makout ou a. M konnen nou wi. M konnen nou wi, bann malfektè. Depi lemonn è monn, nan listwa tout sosyete, enterè ak anbisyon te toujou rann lèzòm mechan. Sa koz frè touye frè pou nenpòt ki zafè. Lòm vin nan nesesite yon fòs legal pou retranche. Se nan sans sa. Oh, sè m, sa k pase? M nève la. Sa w genyen? Chita, chita, sa w genyen? Ou imajine w, yon nèg, m ba l fè yon bagay pou mwen, m al dèyè kòb mwen, li pèmèt li, l ap di m konsa, oh l pa gen kòb, li poko ka ban m kòb. Kounye a m vin dèyè w pou al boule mwen. M pa konn sa w ap fè. Si se tèt li w ap kase pou l ban m kòb la, mwen menm jodi an la fò l ban m kòb la. Ah, sè m, konsa menm, sa w te ba l fè? Yon bagay ou ba l regle pou ou, l depanse kòb la? Pou bagay maryaj mwen an wi. Ok. Depi tann dat ti bagay sa pa gen 2 ou 3 mwa wi. Ok, li pran kòb la epi kounye a ou vin. Li pa janm vle ban mwen. Ok. Sè m, sa m ou ta vle m fè pou ou an, ou panse l ap pi enpòtan, men nou menm Polis Nasyonal Dayiti, nou la pou n aji nan kad legal, nan kad lalwa. Paske nou se oksilyè lajistis. M p ap ka al kase tèt li pou ou pou l fè w pou touche kòb ou a. Li fè yon enfraksyon ki rele abi de confiance, de ce fait, w ap pran yon avoka, w ap fè l fè yon jij fè yon manda denvitasyon pou ou. Epi, pou mesye a ba w delè ki lè l ap peye w. Nou menm polisye n pa la pou n al bay presyon pou moun touche. Nou menm polisye n pa la pou n al kase tèt moun pou n fè moun touche. Nou la pou n sèvi e pwoteje tout moun. Ann fè yon lòt bagay sè m. Pran konsèy mwen ba ou a. Ann fè l konsa. Si w vle m ap fè w jwenn yon avoka. Ebyen ok frè m, kòm ou pale avè m, m pral nan tribinal la pou kesyon an. M konprann tout sa w di a. Ok sè m. Mwen ak ou ki pou kolabore pou n konstwi yon bon sosyete.